adrese ni fanmi fanm, ni fanmi gason. Poukisa nou konnen lè 2 moun marye y ap viv ansanm, chak moun sa yo kite kay paran yo pou 2 moun sa yo vin fè yon sèl? Ok sa se la bib ki dil se pa mwen menm ki dil moi je n'invente rien guys m pa gen anyen ke map envante se la bib ki di li al tchekel tou nan Ephésien 5 verset 31 si w ale nan jenèz chapitre 2 verset 22 wap jwenn li ok so pou Ephésien 5 verset 31 wap tchekel nan Louis Segond wap jwenn li c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère lòm nan li kite manman l li kite papa l et s'attachera à sa femme. Li vin atache avèk fanm ni, avèk nonm ni. Et les deux deviendront une seule chair. E tou lè de moun sa yo vin yon sèl. Kisa sa vle di? Ban m dechifre l un petit peu pou nou. Lè de moun marye, chak moun sa yo kite paran yo. Fi an kite lakay paran l, gason an kite lakay paran l. At the same times, labib pa di tou pou maltrete fi sa a nèg sa k nan men w lan. Lang a dan pa janm pa mòde. E yon moun w ap viv avè l, ok, yon moun w ap viv avè l, moun sa a, si w arive viv, menm si se 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 10 an, 11 zan, 15 an, 20 an, se paske moun sa a ou te fè li byen. Paske yon moun w ap viv avè l, ou pa t fè moun sa byen, guys, I swear God, moun sa a, li p ap janm rete. Ok? Se paske moun sa a, ou te fè l byen, pa vin di mwen ke non, ou t ap pran kè, ou t ap gade èske entèl t ap chanje, èske entèl t ap dis, entèl toujou rete menm jan. Pa vin fè m bagay konsa. Pa gen moun ki renmen lamizè. W ap konnen lè yon moun ap fè w mal. Mwen menm pa egzanp, si m marye yon moun, pa egzanp premye mari m, mwen te marye avè l, sa pa t kapab mache, mwen te oblije fè wout mwen, chak moun fè wout yo. Se te yon nèg ki te gen lang sal anpil, devan tout fanmi m, devan tout moun, nan lari l toujou bezwen goumen avè m, e mwen menm lè sa m p ap kenbe pou li, m ap batay avè l nenpòt kote, m ap kalonnen n wòch. E lè l vin pa fè m jan de bagay sa nan lari, se wòch mwen m te kalonnen l nan gran lari Kriswa, l pa janm fè m sa ankò. Ou konprann? Lè m vin wè yon moman m di, e! Sitiyasyon sa pa pou mwen, I gotta go. Al fè wout ou vagabon. Vagabon, w abitye bat manman w, abitye bat lòt fanm, al bat yo, men mwen menm ou pa kapab, m ap goumen avè w, m ap pete tout tèt ou, m ap pran kouto nenpòt kote m jwenn li, m ap ponyade w. Epi, m prefere bay vag. Ok? Lang a dan pa janm pa mòde. E, pi devan, nan Mak, si w li nan Mak chapitre 10, kote ke li di, si tout fwa w ap viv avèk yon moun, sa pa ka mache, nou youn nou lòt nou kapab chita ekri yon lèt de separasyon, nou pa ka viv ankò, n al nan kot nou kite an dousè. Ou pa oblije mete fanmi ladan l, ou pa oblije mete zanmi ladan l. Gen moun, chak bagay ou avèk nèg lan, ou di mwens fi an tou, chak bagay ki pase, moun nan al rakonte fanmi l. Sitou nèg Okap. M gon nèg Okap nan menm, m ap di l sa sensèman. Sitou nèg Okap se konsa. Pou w rantre nan yon fanmi nèg Okap, fòk nèg sa li pa gen ni manman ni papa, li pa gen fanmi ditou. Se yon moun k ap viv pou kont li. Ok e son moun ki sousye de ou menm de madanm ke l genyen an men du moman ke nèg okap sa l gen fanmi se lave men siye atè sa pase nan lòt fanmi but mwen wè sa pase nan plizyè fanmi gason okap yo kote ke ou marye avèk yon moun epi moun nan toujou konnen ke li toujou lakay li yo pa di w pou pa okipe fanmi w but Lè w marye avèk yon moun, lè w ap viv avèk yon moun, ni fi a ni pou gason an, right? Thank you Lord, thank you Lord, thank you, yes, yes, thank you Lord. Lè w marye avèk moun sa a, se madanm ou k pou manje avan, se mari w tou at the same time ki pou manje avan. Fò w konn sa madanm ou manje, fò w konn sa mari w manje. Yo pa di w abandone fanmi w. Fanmi ap jwenn aprè si genyen. But e madanm ou, kote ke la Bib ke mwen te kòmanse avè nou nan Efezyen 5 vèsè 31, ok, si w gen 8 segonn se la w ap jwenn li, e nan Jenèz chapitre 2 vèsè 22. E si w al li tout Mak chapitre 10 la si w gen yon ti tan al li l, w ap wè kisa Bondye li menm li di. Ok nan pasaj sa yo. Poukisa ou konnen tout bagay sa ou konnen ke moun sa li gen yon madanm, li gen yon mari, non sèlman pafwa gen nan fami yo kote ke ou kapab wè fanmi fi a ou di mwens fanmi nèg lan tonbe fè pil bagay vodou nan bouda moun nan pou nèg la pa bay fi a yon goud, konsa tou e fi a li menm depi l gen kòb li se fanmi pou l ap okipe avè l.